que vous êtes jeune. Ils ont peur de vous parce que vous êtes l'avenir. Comme ils doivent avoir peur pour tirer sur vous, des enfants. Comme vous devez être puissants pour qu'ils aient aussi peur de vous. Vous êtes puissants parce que vous êtes la génération qui sera libre. Jeunes, vous êtes l'espoir de votre famille, l'espoir de votre communauté, l'espoir de votre société et enfin l'espoir de l'église de demain. Mais malheureusement, anpil nan nou deprave, anpil nan nou dejenere. Évitons la dissolution de la jeunesse. Se sa ke LJS li menm li di. Nou, LJS, nou kwè ke ka gen yon chanjman, menm lè paran yo demisyone. Nou kwè ke ka gen yon chanjman, menm lè dirijan legliz yo abandone. Se poutèt sa nou di, nou kont egosantrism, men nou kwè nan altruism. Nou kont medyokrite, nou kwè nan egzamine. Nou kont dejenerasyon, men nou anbrase la rejenerasyon. Nou kont la disolisyon, men nou anbrase la konsèvasyon. Konsèvasyon legliz nou, konsèvasyon peyi nou, e anfen, konsèvasyon demen nou. LJS. Nou ka kache de sa n ap viv yo. Mizè kay ke n ap pase fè moral nou wo. Yon peyi y ap maltrete, yon jenès k ap gaspiye, yo pa panse ankadre. N ape mande kisa nou dwe. E te gen plizyè pwosesis pou Obama te ranpli avan ke l te vin prezidan. Pa gen moun ki pral prepare fiti w pou ou menm. Se ou menm ki pou fondatè, ki pou fonde tout bagay. Se vre dan lavi paran gen dwa ba w èd, yo gen dwa ede w nan sètèn sitiyasyon, men ou menm, se ou menm ki pou gen volonte, ki pou devwe nan yon sans pou ke w akonpli rèv ou. Paran w gen dwa ba w rad, li gen dwa ba w e lòt bagay pou w al lekòl, men sa sèlman pa sifi pou fiti w. Se a di nou bezwen sipò, e ou menm tou bezwen volonte menn pou tout bagay sa yo fèt menn. You guys listen to their problem, encourage them to do better, and help them do better to move on with their further life. They will do a better job. And that's my opinion about that. Thank you. So, yon konsèy pou paran yo, se ke yo ta ankadre timoun yo, fè timoun yo zanmi yo, epi pase plis tan ansanm avè yo, konnen kiyès yo ye pou yo ka alèz ansanm avè yo, pou yo pa tonbe nan bagay ki pa bon. Lè w nan yon sitiyasyon parèy, li toujou bon pou w vin jwenn yon moun ki konnen plis pase w. Pa egzanp, jodi a ou vini bò kote m, ou rakonte m pwoblèm sa a, m trè kontan e m pral ba ou tout pwosesis ke ou ka pase pou jwenn solisyon avèk pwoblèm sa a. E si tout jèn menm jan avè w ta fè tankou w, m kwè gen anpil pwoblèm ke y ap andire jounen jodi a, yo t ap jwenn solisyon avè yo. Des vrais modèles, modèles dans le vie de couple, modèles d'intégrité, modèles de dignité, modèles de progrès. De moun ki te kòmanse avèk yon bagay byen ba, men ki vin akonpli de bagay gran. Nou konn wè sa an Ayiti. Gen de moun ki kòmanse yon komès avèk yon bak sirèt, epi aprè kèlke tan, li vin gen yon gran magazen. Sa a, se yon modèl, yon modèl de pwogrè ki moutre ke ou kapab pwogrese, il suffit ke ou gen devouman pou fè l. Jèn, menm jan avè w. Pitit an, m gon kesyon m vle poze w. Ya wè, poze m nan. Paske m gen kenpòt, e depi lè w te fin kite m nan, m ap priye Bondye, M bezwen lajan, m bezwen kòb, m bezwen money. Pi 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 pi. Pi pim, pi pim pim. Non, ou pa konn bal danse sa. Sagaraga telema. Yeah, yeah. Manje ki bon. Yeah, yeah. Manman mete m deyò. Yeah, yeah. M ale lan sinema. Lè m wè w kay Difon, tout nèg kanpe kontan. Eh, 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 on pada, eh, eh, eh. Pa, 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 bidi, bidi. Pa, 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 bidi, bidi. Pa marye. Pidim, pim, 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 pim. Tigi ding, ding, ding. Bidum, boum. Ding, ding, ding. Bidum, up, bidudu. Jan li jwe gita, li pa jwe bas la. Gade an Ayiti gen moun yo fin lekòl but peyi a pa pote pyès avni pou yo. Enben nan moman moun yo bezwen, timoun yo bezwen yon modèl. Paran yo iresponsab. Sa koz yo vin tonbe nan pwoblèm, y al vann dwòg. Se pa fòt yo, se ke paran yo, yo pa zanmi ak paran yo. Jan mwen menm jan m panse l, jenès la se tankou se yon fiti li ye pou whatever nasyon li ye a, like li mèt te ameriken, li mèt te ayisyen, tankou se yon fondasyon li ye. As Haitian, if we just stay in school and go to school, like, we could make our people proud of us. People won't have to talk about us. We won't be scared to say we're Haitian. E ou ka chanje l, ou konprann. Pou chanje li, se ou menm ki pou mete vizyèlman yon bon ide, pou konnen sa w vle fè a sa w pa vle fè, ou konprann. Sa vle di, si w te admèt ou te fè erè sa, ou gen dwa chanje l alèz. Kounye a la ou pral pran pozisyon pou konnen kòmsi kisa w vle fè, ou konprann. Si w di w pa pral la, piga w ale, ou konprann. Piga w kite moun dirije w. Lontan m te toujou ap panse siksè se gen anpil lajan, anpil kay, anpil bèl fanm nan lavi sa men lè m vin reyalize ke ou ka gen anpil kòb, anpil bagay ou bezwen men ou pa janm gen siksè paske gen timoun ki fèt tou rich, siksè a se tankou yon etap li ye, fò w pran sa k pi ba a pou w pran sa k pi wo a. Pou mwen menm m panse siksè nan lavi sa pou mwen menm se lekòl, gen yon edikasyon e viv yon vi kè avèk kè kontan. Donk, si gen yon mwayen pou ke lòm jwenn lavi etènèl, si gen yon mwayen pou ke lòm rekonekte avèk Bondye, si gen yon mwayen pou ke lòm restore, pa gen lòt mwayen, se Jezi Kris de Nazarèt. Donk, nou envite w a konnen nonm sa a nan vi w. Nou envite w a envite nonm sa a nan vi w, ki se Jezi Kris de Nazarèt, li menm ki kapab chanje vi w, kèlkeswa eta peche w te ye. Car li se yon doktè ki transande tout lòt doktè yo. Car li se yon enjenyè ki transande tout lòt enjenyè yo. Car li menm sèlman ki kapab restore kè, pati ki pi pwofon nan nou menm. Paske dyab la li menm, li vrèman entelijan. Li itilize de taktik pou l wè kòman li te kapab retire de kwayan andedan legliz. Et l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Pou byen di w, lajenès se tankou yon motè ki andedan yon machin, san li menm li pa ka fonksyone. Bonjou, bonsoir a odyans emisyon 30 minit avèk LJS. Depandamman de ki kote w ap swiv emisyon sa, paske nou gen moun k ap swiv nou sou nan Ayiti, sou chèn 5, Tele Kiskeya, e nou gen moun k ap swiv nou tou sou Ayiti Pal, ki relye Ayisyen k ap viv nan lemond, notamman Kanada, an Frans, Bahamas, Ozetazini, e lòt kote yo nan, e lòt zòn nan Karayib lan tou. Non pa m se Adlertha Similien. Se toujou yon plezi pou LJS kapab pataje ide jèn yo ansanm avèk ou, paske nou toujou gen chans pou n tande tout lòt moun ap pale, men jodi a w ap gen chans pou w kapab tande opinyon jèn yo, w ap gen chans pou w kapab konnen kisa ou menm yo bezwen e kòman ou menm ou kapab ede yo kòm etan Ayisyen parèy yo. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen pou n kapab kontinye sijè an. Mèsi. Ils ont peur de vous parce que vous êtes jeunes. Ils ont peur de vous parce que vous êtes l'avenir. Comme ils doivent avoir peur pour tirer sur vous des enfants. Comme vous devez être puissants pour qu'ils aient aussi peur de vous. Vous êtes puissants parce que vous êtes la génération qui sera libre. Jeunes, vous êtes l'espoir de votre famille, l'espoir de votre communauté, l'espoir de votre société et enfin, l'espoir de l'église de demain. Mais, malheureusement, anpil nan nou deprave, anpil nan nou dejenere. Évitons la dissolution de la jeunesse. Se sa ke LJS li menm li di. Nou, LJS, nou kwè ke ka gen yon chanjman, menm lè paran yo demisyone. Nou kwè ke ka gen yon chanjman, menm lè dirijan legliz yo abandone. Se poutèt sa nou di, nou kont egosantrism, men nou kwè nan altruism. Nou kont medyokrite, nou kwè nan egzamine. Nou kont dejenerasyon, men nou anbrase la rejenerasyon. Nou kont la disolisyon, men nou anbrase la konsèvasyon. Konsèvasyon legliz nou, konsèvasyon peyi nou, e anfen, konsèvasyon demen nou. LJS. Nou ka kache de sa n ap viv yo. Mizè tray ke n ap pase fè moral nou wo. Yon peyi y ap maltrete, yon jenès k ap gaspiye. Yo pa panse ankadre. N ape mande kisa nou dwe. Byenveni ankò nan emisyon 30 minit avèk LJS. Se toujou Adliaka Similien ki la avèk ou. Jodi a n ap gen chans pou nou fè yon kontinwite de la jenès, paske tou dènyèman nou te pale de c'est quoi la jeunesse. Pa bliye ke la jenès se zo santral yon nasyon. San jèn, peyi an pa ka avanse. Jèn nan se li menm ki flè peyi an. Se li menm ki bote avni peyi an. Jodi a w ap gen chans pou kapab wè oubyen swiv avèk nou ki devwa lajenès anvè sosyete ayisyèn nan. Avan tou, w ap w ap swi w ap w ap gen chans pou kapab swiv kèk jèn k ap bay opinyon pa yo de kòman yo menm yo panse yo ka ede sosyete an. Paske yo chak gen yon fason diferan yo ka ede. Mwen menm, se pale m ka pale, m ap pale. Si ou menm, se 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 kolabore ou ka kolabore avèk moun ki pa, ki gen yon nivo entèlektyèl ki yon ti jan diferan, w ap fè sa. N ap pran yon poz pou kapab swiv kèk jèn, aprè n ap kontinye. Daprè mwen menm, devwa jenès la anvè sosyete a se premyèman se respekte respekte tout moun ki ozalantou yo, then al lekòl pou yo kòmsi pou yo ka demen pou yo vin yon bagay pou yo ka itil sosyete a demen. Se tout sa m panse ki te ka devwa jenès la anvè sosyete a. Well, devwa jenès la se pou y al lekòl and then al nan kolèj, aprann yon bagay, especially for the Haitian kids who come from Long Island, you know, they should go to school, help their mothers, and be something, 'cause it would be really bad, like, for us as Haitian to not go to school and just do like the other kids, to like them American people, you know how they do it. But as Haitian, if we just stay in school and go to school, like, we could make our people proud of us. People won't have to talk about us. We won't be scared to say we're Haitian. Sa jèn yo ka fè ki pou ede sosyete a kounye a la, se pou y al lekòl, al nan kolèj aprann yon metye, epi toujou kolabore avèk sa k ap fèt nan katye lakay yo, ede paran yo, toujou bay lòt jèn bon ide pou yo pa fè sa k pa sa. Devwa, devwa jèn yo nan sosyete a, pou mwen m panse fòk jèn yo ta gen respè premyeman pou moun ki pi gran e al lekòl fini fini high school yo e gen yon bagay nan panse yo pou yo lè yo rive nan kolèj, lè yo fini ak kolèj la ki ka itil sosyete a demen. Epi gen kèk bagay tou pandan w jèn nan ke w ka fè ki ka itil sosyete w, tankou de community service ou fè pou sosyete w, kenbe ri a pwòp, sa tout sa yo se imaj nou li ye, se nou k pou fè yo, demen lè nou gran tèt pou yo di jenerasyon pa nou an te bon, epi pou sa k ap vini yo ka swiv nou. Se sa sèlman m panse m te ka di. Mèsi. Nou sot swiv kèk jèn ki sot bay opinyon yo, kòman yo menm yo vle ede sosyete an. An jeneralman, sosyete ayisyèn nan konpoze de 2 gwoup de jèn ki se youn nan dyaspora e youn k ap viv Ayiti menm. Men chak gwoup jèn sa yo a gen yon fason yo ka ede peyi an. Ou menm jèn k ap viv nan dyaspora, ou dwe konnen ou se imaj, ou se bote Ayiti antyèman. Paske menm si w ap viv Ozetazini, w ap viv Bahamas, w ap viv England, nenpòt kote w ap viv nan mond sa, ou dwe ou reprezante Ayisyen paske nenpòt bagay ou ta va fè ki mal, oubyen ou ta va fè yon bagay ki bon, y ap di men sa yon jèn Ayisyen fè. Donk, nou dwe pran anpil prekosyon de konduit nou, e non sèlman sa ankò, nou dwe goumen pou n efase tout movèz entansyon ke sosyete etranje a te genyen de nasyon pa nou an ki se Ayiti. Yon bagay jèn k ap viv nan dyaspora yo toujou mete nan tèt yo dèske yo gen kèk, e pa tout an jeneral non, men gen kèk nan yo ki mete nan tèt yo dèske yo kite peyi, dèske yo kite Ayiti, yo pa bezwen konnen anyen de Ayiti ankò, menm si yo menm yo ka fè nenpòt bagay, nenpòt moman yo vle, e yo ka aji nenpòt jan yo vle, nenpòt fason ki fè yo plezi, paske kounye a la y ap viv pou tèt yo, e non sèlman sa, sitou lè yo pa viv bò kote yon paran, yo pa viv avèk yon paran, yo pa yo elwanye de tout fanmi yo, lè sa a, yo konnen yo on their own. Yon bagay m ap di w, se vrèman fo paske ou nenpòt kote ou ye, ou reprezante Ayiti e se sa ki fè m ap ankouraje ou menm k ap viv deyò peyi an pou w kapab gen yon konduit ki vrèman agreyab. Evite antre nan dwòg, nan vòlè, nan goumen nan lari, paske bagay sa yo yo end up yon sèl kote ki se jail, prizon. Ann eseye pran tout sa ki bon yo, enkli tèt ou nan des aktivite kiltirèl, e non sèlman sa, ankouraje tèt ou nan lekòl. Ou ka, pa egzanp, ou ka rantre nan spò, si ou menm ki renmen jwe foutbòl, si gen plizyè Ayisyen ki nan zòn nan, vo mye ou jwe foutbòl ansanm avèk yo oubyen ou jwe baskèt, epi lè sa a, w ap devlope talan ke w gen lakay ou ou pa t menm panse. Olye w al pèdi tan w nan mache tout lajounen, nan ale nan rantre nan, kòman, eskize, nan antre nan de bagay ki pa bon, ki non sèlman w ap fè yo pale mal ou, epi w ap fè yo pale mal sosyete an tou. Ann eseye pa kopye sa ki bon ke sosyete etranje a ap ban nou. Ann pran tout bagay ki bon yo. Paske, bagay ki pa bon yo, kote yo pral mennen w? Yo p ap mennen w nil pa. W ap fin wè yo, pa egzanp, gen kèk jèn gason ki panse pantalon sou dèyè se yon bon bagay, epoutan se vrèman yon bagay ki pa bon. Paske rezon ki fè moun mete pantalon sou dèyè, se paske lè ou antre nan prizon, yo pran tout sentiwon, yo pran tout bagay, ou pa, si pantalon an te deja twò gran pou ou, li vin rete sou pwent, sou dèyè w, li vin pa kanpe sou hanch ou egzakteman. Se pa, gen kèk bagay nou wè n ap pran nan kilti etranje yo, nou pa menm konnen siyifikasyon yo. Dèske nou wè yon moun fè l pa vle di li bon. Sa vle di nou dwe pran anpil prekosyon avan w imite nenpòt sa li ye a. Poze tèt ou kesyon, èske bagay sa a m ap imite jis pou fè tèt mwen plezi oudimwens l ap mennen m yon kote? Lè konsa, l ap evite w a rantre nan de bagay ki pa bon. L ap evite w itilize oudimwens gen vye abitid ke k ap fè non sèlman demen si l k ap vin tounen yon movèz kritè pou ou, epi k ap vin tounen yon movèz kritè pou sosyete an, w ap evite tout bagay sa yo a. Wi, li vrèman di pou yon jèn ayisyen k ap viv nan yon peyi etranje ki pa genyen papye, Paske, pa egzanp, si yon jèn w ap viv Ozetazini, ou pa gen papye, ou pa gen rezidans, lè sa ou pa ka al travay, ou pa ka ale lekòl. E non sèlman sa, si ou pa viv bò kote yon paran, li vrèman difisil pou ou. Pa kite jan de pwoblèm sa yo an, pa kite sousi lavi an vin tounen yon dekourajman pou ou, e non sèlman sa, fè w fè bagay ou pa t sipoze fè. Okontrè, ou dwe jis a eseye a gade yon relasyon ki trè sere avèk Bondye, paske Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Pa bliye, m di w sa deja, ou menm jèn dyaspora, ou se bote Ayiti, ou se flè, ann fleri, menm jan pou lè w plante yon flè nan yon jaden, kòman pou flè a byen fleri, se lè w ap wouze l, se lè w ap vide ti dlo akote l, wouze l de tanzantan. Ann wouze tèt nou ansanm avèk bon bagay, lè sa n ap wouze peyi Dayiti ansanm avèk nou, paske si nou se fwi peyi an, nou gen bon gou, ebyen tout moun ap deja konnen, a, jaden sa a, li bay bon fwi. M renmen jaden sa. Ann kreye de bagay ki bon, lè konsa n ap fè yo pale byen de nou e n ap reprezante peyi pa nou. Yon ti bagay ankò m ap di ou menm jèn ki deja arive yon gwo, oubyen e pa ki, finalman ki poko, ki gen ide, plizoumwens k ap travay pou ka rive yon gwo star demen si Dye ve. Pa kite yo mete nan tèt ou, dimwens pa pran pawòl nan men moun pou di, a, depi w reprezante tèt ou kòm yon Ayisyen, ou p ap rive nil pa. Non. Fòk nenpòt kote ou ye, menm si ou rive prezidan Ozetazini ou dimwens prezidan Afrik, nenpòt kote ou ta va rive yon gran tèt, pa pè di, mwen menm mwen se orijin ayisyen. Pa pè di sa. Lè ou pa di sa, w ap, kòman di sa, w ap, ou yon ti jan fème, ou limite nou anpil. Paske si moun pa konnen byen bote nou, lè yo sèlman wè, se sèlman, kòman yo di, se sèlman moun ki pa, ki vrèman limite yo nan lekòl, moun ki vrèman limite nan travay yo, bagay sa yo. Lè yo sèlman wè se moun sa yo, yo vin konnen, a, Ayisyen yo. Wi, yo isi, yo nan peyi etranje yo, yo sèlman vin chèche yon mwayen pou yo viv, men yo pa chèche gen yon edikasyon ki pli elve. Ann evite tout bagay sa yo. Pa egzanp, Bahamas, dèske nan tan lontan, moun, jèn, moun ki te konn antre Bahamas, se te moun ki te konn vin vann, BM yo mete nan tèt yo ke Ayisyen yo pa gen anyen, yo pa konnen anyen. E Ayisyen pa ka fè anyen ki byen. Poukisa? Paske premye jenerasyon ki te antre lòt bò an, se sèlman vann yo te konn vann, yo fin vann, yo, e non sèlman sa, yo mache nan tè a jan yo vle, nenpòt fason yo ye, yo ka fin, pa egzanp, moun ki konn fè van, koupe zèb yo, yo ka fin koupe zèb, yo pa pase krèm sou yo, pa, yon pakèt bagay yo pa fè. Lè sa yo vin fè yo pale mal tout Ayisyen. Lè yo di, lè y ap pale, lè y ap di konsa, Ayisyen pa konn anyen. Yo pa di yon granmoun Ayisyen yo pa konn anyen, men yo sèlman di Ayisyen an jeneral pa konn anyen. Ou menm k ap viv nan nenpòt kote w ap viv la, ann evite tout move bagay sa yo an pou nou ka, kòman, pou nou kapab kenbe bote Ayiti, non sèlman pou jodi a, men se pou toutan. N ap pran yon ti poz, n ap retounen ankò. Jeunes, vous êtes l'espoir de votre famille, l'espoir de votre communauté, l'espoir de votre société et enfin, l'espoir de l'église de demain. Mais, malheureusement, anpil nan nou dépravé, anpil nan nou dégénéré. Évitons la dissolution de la jeunesse. Se sa ke LJS li menm li di. Nou, LJS, nou kwè ke ka gen yon chanjman, menm lè paran yo demisyone. Nou kwè ke ka gen yon chanjman, menm lè dirijan legliz yo abandone. Se poutèt sa nou di, nou kont egosantrism, men nou kwè nan altruism. Nou kont medyokrite, nou kwè nan egzamine. Nou kont dejenerasyon, men nou anbrase la rejenerasyon. Nou kont la disolisyon, men nou anbrase la konsèvasyon. Konsèvasyon legliz nou, konsèvasyon peyi nou, e anfen, konsèvasyon demen nou. LJS. Nou ka kache de sa n ap viv yo. Mizè tray ke n ap pase fè moral nou wo. Mwen pa ret kwè ke peyi Dayiti pa ofri anyen. Okontrè, y ap ret tann yon bagay nan men nou menm ki jèn yo, y ap ret tann nou pou yo kapab itilize nou. Men si nou neglije avèk lekòl nou, nou pa pran lekòl nou oserye, e non sèlman sa, nou gaspiye vi nou. Lè konsa, n ap toujou wè ke peyi a, nou p ap defann anyen. Peyi a pa ka ofri nou anyen. E gen kèk fwa, ou menm jèn ki ann Ayiti, dèske paran w ap viv ayè Ayiti, ou toujou mennen nan tèt ou ke ou gen pou deplase, ou gen pou kite peyi an nan nenpòt moman, lè konsa ou vin neglije lekòl ou. Sa se vrèman yon grav erè ke w fè, paske menm si ou kite Ayiti, w ap toujou bezwen edikasyon. E sa ki nan tèt ou an, pa gen pèsonn k ap ka retire l. Menm si w chanje peyi, entèlijans sa ou genyen an, edikasyon sa ou gen nan tèt ou an, w ap ka itilize l pou avanse nan peyi ke ou gen pou ale an. Men si ou pa vle ale lekòl, ou gen 14 an, ou pa menm rive nan yon katriyèm ane, dèske ou mete nan tèt ou ou pral pati. Lè w rive kote ou gen pou rive a, se nòmal pou soufri. Paske, sa ki fè w ap soufri, si depi nan peyi w, ou pa te pran lekòl oserye, ou pa ka fin di m se lè w vin gen 14 an, ou nan twazyèm ane, epi se lè sa a ou vle adapte w pou ale lekòl. E tout tan sa a ou te pèdi an, poukisa? Jis paske w te grandi ansanm avèk yon bagay nan tèt ou, m gen pou m pati, lekòl p ap ede m, lekòl p ap anyen. Non. Ou menm ki gen chans, paran w ap viv deyò peyi an, k ap goumen, k ap travay di pou voye w lekòl, se pran sa oserye. Pran opòtinite sa yo ba ou an, paske gen pou wè lè w vin rive kote w gen pou ale a, lè w pa ale nan lekòl klasik, ou sèlman ale nan inivèsite, la w gen plis chans pou reyisi. Lè ou neglije lekòl, ou neglije vi w tou. Ou limite fiti w. Ann evite tout bagay sa yo a. E ou menm jèn k ap viv ann Ayiti, ki tèmine lekòl ou, ou poko ka ale nan inivèsite, jis ede lòt jèn parèy ou ki toujou lekòl oudimwens ou wè ki gen yon edikasyon ki vrèman limite, ede yo, fè gwoup de travay ansanm avèk yo. Lè sa, ou p ap pèdi tan. Non sèlman lè sa tou, gen de bagay ou pa t byen konprann pandan ou te lekòl, dèske ou vin fè yon gwoup de travay, w ap pran nan men jèn, nan men lòt jèn yo, e ou menm, w ap ba yo tou. Lè sa, w ap toujou gen yon memwa ki trè frèch. Pa jis rete pèdi tan, fè rantre nan des aktivite kiltirèl nan legliz ou. Fè gwoup pou nou ka pale kòman nou panse nou ka ede zòn nou avanse, oudimwens pataje bon ide nou genyen lakay nou. Lè konsa n ap travèse, n ap pataje tout sa ki bon yo. Paske l ap bon pou lòt jèn k ap swiv nou. Ou se yon egzanplè pou tout lòt jèn yo, paske gen yon bagay ki deja nan ou y ap chèche, men ou menm Bondye gentan ba w chans pou w genyen l. E non sèlman sa, nou dwe fè de gwoup pandan ki nan moman vakans yo, nou ka jis fè yon gwoup pou nou kapab netwaye zòn kote nou ye. Lè sa, l ap bon, l ap vrèman bon. Si ou menm ki kòm, si nou kòmanse fè sa, bon, men nou gen yon gwoup jèn ki kòmanse fè sa nan zòn Jakmèl, kounye a, moun ki Okap pral eseye a fè menm bagay lan tou. Lè sa, l ap pataje nan tout Ayiti. Ayiti ap vin vrèman pwòp. Non, li p ap sèlman bon pou ou, men l ap bon pou bote peyi an tou. E ou menm ki jèn, ou dwe konnen ou se limyè, ou se limyè tout lòt jèn yo. Kenbe dignite w, kenbe sa Bondye mete nan ou an, pa gaspiye l. Ou dwe konnen ou se yon konsomatè, ou se yon kreyatè, ou se yon administratè e ankò yon gadyen. Lè ou itilize tout 4 bagay sa yo an, ou vin tounen yon boul. Kenbe tèt ou. pou lòt jèn yo, pou yo kapab pran sou ou menm. Pa kite yo pa, pa kite se pa pale pou y ap pale mal de ou, men fè yo santi yo di, a, si m wè sè Dashna konsa, mwen menm, fò m chèche gen yon relasyon avèk Bondye, paske m ta anvi nan plas li. An jeneral, kit w ap viv ann Ayiti, ou dimwens w ap viv nan peyi etranje ki se dyaspora, ou dwe konnen ke nou dwe gen menm ide pou avanse, pou ede peyi an avanse, e non sèlman sa, ou dwe konnen ke kote ou ye an, ou se yon egzanp pou tout lòt frè ak sè w yo. E konbat, ann goumen, ann mete nou chak, ann mete men nou ansanm pou nou kapab ede peyi an jan nou kapab. Nan, nou pa bliye, pa bliye, pa neglije ale lekòl, pa neglije fè tout sa ki bon, epi evite tout sa ki mal yo. Sijè nou pou jodi an, se te devwa jèn anvè sosyete an. Se te vrèman yon gran plezi pou mwen menm pou m pataje emisyon an avèk nou. E m ap mande nou pou nou kapab mete tout pawòl sa yo an aplikasyon. Lè sa, n ap ede peyi an, n ap ede vi nou, e n ap tande tout kote nou gen pou pase. Menm jan Ozetazini ap pale byen de Kanada, Kanada ap pale byen de Ozetazini, se konsa yon lè tou, yo va pale byen de Ayiti. Se te 30 minit avèk LJS. Si toutfwa ou ta anvi gade menm emisyon sa ankò, ou ka ale sou paj nou ki se www.lesjeunesondeurs.com, ouzumwens ou ka ale sou Facebook, ou ekri Les Jeunes Sondeurs, epi ou ka ale tou sou YouTube. Mèsi. À bientôt. E te gen plizyè pwosesis pou Obama te ranpli avan ke l te vin prezidan. Pa gen moun ki pral prepare fiti pou ou menm. Se ou menm ki pou fondatè, ki pou fonde tout bagay. Se vre dan lavi paran gen dwa ba w èd, yo gen dwa ede w nan sètèn sitiyasyon, men ou menm, se ou menm ki pou gen volonte, ki pou devwe nan yon sans pou ke w akonpli rèv ou. Paran w gen dwa ba w rad, li gen dwa ba w e lòt bagay pou w al lekòl, men sa sèlman pa sifi pou fiti w. Se a di nou bezwen sipò, e ou menm tou bezwen volonte menn pou tout bagay sa yo fèt menn. You guys listen to their problem, encourage them to do better, and help them do better to move on with their further life. They will do a better job. And that's my opinion about that. Thank you. So, yon konsèy pou paran yo, se ke yo ta ankadre timoun yo, fè timoun yo zanmi yo, epi pase plis tan ansanm avè yo, konnen kiyès yo ye, pou yo ka alèz ansanm avè yo, pou yo pa tonbe nan bagay ki pa bon. Lè w nan yon sitiyasyon parèy, li toujou bon pou w vin jwenn yon moun ki konnen plis pase w. Pa egzanp, jodi a ou vini bò kote m, ou rakonte m pwoblèm sa a, m trè kontan e m pral ba ou tout pwosesis ke ou ka pase pou jwenn solisyon avèk pwoblèm sa a. E si tout jèn menm jan avè w ta fè tankou w, m kwè gen anpil pwoblèm ke y ap andire jounen jodi a, yo t ap jwenn solisyon avè yo. Des vrais modèles, modèles dans le vie de couple, modèles d'intégrité, modèles de dignité, modèles de progrès. De moun ki te kòmanse avèk yon bagay byen ba, men ki vin akonpli de bagay gran. Nou konn wè sa an Ayiti. Gen de moun ki kòmanse yon komès avèk yon bak sirèt, epi aprè kèlke tan, li vin gen yon gran magazen. Sa a, se yon modèl, yon modèl de pwogrè ki moutre ke ou kapab pwogrese, il suffit ke ou gen devouman pou fè l. Ah! Bon, papa. Pitit an, m gon kesyon m vle poze w. Ya, wè, poze m nan. Paske m gen kenpòt, e depi lè w te fin kite m nan, m ap priye Bondye, m bezwen lajan, m bezwen kòb, m bezwen money. Pi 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 pi, pi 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 pi. Pi pim, pi pim pim. Non, ou pa konn bal tankou sa. Sagaraga telema. Yeah, yeah. Manje ki bon. Manman mete m deyò. M ale lan sinema. Lè m wè w kay Difon, tout nèg kanpe kontan. Eh, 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 eh. Pa marye. Pidim pim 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 pim. Tigi ding ding ding. Bidum bum. Ding. Budum. Up bududu. Jan vi jwe gita, Gade an Ayiti gen moun yo fin lekòl but peyi a pa pote pyès avni pou yo. Enben nan moman moun yo bezwen, timoun yo bezwen yon modèl. Paran yo iresponsab. Sa koz yo vin tonbe nan pwoblèm, y al vann dwòg. Se pa fòt yo, se ke paran yo, yo pa zanmi ak paran yo. Jan mwen menm jan m panse l, jenès la se tankou se yon fiti li ye pou whatever nasyon li ye a, like, li mèt te ameriken, li mèt te ayisyen, tankou se yon fondasyon li ye. As Haitian, if we just stay in school and go to school, like, we could make our people proud of us. People won't have to talk about us. We won't be scared to say we're Haitian. E ou ka chanje l, ou konprann. Pou chanje li, se ou menm ki pou mete vizyèlman yon bon ide, pou konnen sa w vle fè a sa w pa vle fè, ou konprann. Sa vle di, si w te admèt ou te fè erè sa, ou gen dwa chanje l alèz. Kounye a la ou pral pran pozisyon pou konnen kòmsi kisa w vle fè, ou konprann. Si w di w pa pral la, piga w ale, ou konprann. Piga w kite moun dirije w. Lontan m te toujou ap panse siksè se gen anpil lajan, anpil kay, anpil bèl fanm nan lavi sa men lè m vin reyalize ke ou ka gen anpil kòb, anpil bagay ou bezwen men ou pa janm gen siksè paske gen timoun ki fèt tou rich. Siksè a se tankou yon etap li ye, fò w pran sa k pi ba a avan w pran sa k pi wo a. Pou mwen menm m panse siksè nan lavi sa pou mwen menm se lekòl, gen yon edikasyon e viv yon vi kè avèk kè kontan. Donk, si gen yon mwayen pou ke lòm jwenn lavi etènèl, si gen yon mwayen pou ke lòm rekonekte avèk Bondye, si gen yon mwayen pou ke lòm restore, pa gen lòt mwayen, se Jezi Kris de Nazarèt. Donk, nou envite w a konnen nonm sa a nan vi w. Nou envite w a envite nonm sa a nan vi w, ki se Jezi Kris de Nazarèt, li menm ki kapab chanje vi w, kèlkeswa eta peche w te ye. Car li se yon doktè ki transande tout lòt doktè yo. Car li se yon enjenyè ki transande tout lòt enjenyè yo. Car li menm sèlman ki kapab restore kè, pati ki pi pwofon nan nou menm. Paske dyab la li menm, li vrèman entelijan. Li itilize de taktik pou l wè kòman li te kapab retire de kwayan andedan legliz. Et l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Pou byen di w, lajenès se tankou yon motè ki andedan yon machin, san li menm li pa ka fonksyone.